Kote. Mwen sa fè cheve l wouj konsa, gen pran nan pede mache nan solèy Ayiti, wi. Nan al nan Pitit Gazman li ye. Gen dwa e pitit Gazman, vre, men Gazman pa gen chans. Kòman w ye la? M pa pli mal non pè a, e ou menm? Kote w jwenn koulè bay, bay. Li sanble a jwè a, e pa Zambe pa. Kòman, jwè m t ap gade nan koukou, Mbappé, Mbappé, Mbappé. E de chantè pale. Kote w jwenn bote sa menm? Achte, achte l oubyen òdò, m pa kwè se bote w. Si man ayisyen nan joure manman ayisyen wi yo baw bagay. Ou pa sanble fanm menm non. Tout imaj 509 ou chat. Non, kounya, kounya gason nan koze avèw. Ou gen mennaj? Bon l fè, bon l fè zonyon. M pa gen mennaj non, e pou mwen. Li fè zonyon wi. Bon mwen rele ben menm menm m pa gen chans menm nan kominote a. Kòmsi se mwen kite sa petèt se pou m pa di w mwen gen kras ladan l. Ou nan nan twonpe gason tou wi jan w ye la. Wi kòman m fè pa twonpe gason. Tout imaj 509 ou chat. Men bon ala mòd pitit. Kou nan gen pou w nan bay child support tou wi. Wi kòman sa e pou vini pou child support fò m ba w child support. Eh bon update pitit, e mwen k pa sou menm. Antouka se plim ki fè poul, mete mete plim nan boudaw, ou pa wè jan lòt Beyoncé a kanpe la a grèf 30 dola l nan tèt li. Grèf sa kèk matant li k voye l fè l kado wi, sot Miami.